Kòman nou ye zanmanm yo? M salye nou tout alawonnbadè. Enben, Lous ki se dominikèn nan, ki gon atis ayisyen i renmen mizik a anpil. Men, i pa janm ka bay ni non atis la, ni kòman mizik la rele. Zanmanm yo, bagay sa mete m nan tèt chaje. M pran yon mwa pou m ap chache mizik la. M pi mal ke FBI. Pi bèl la, m jwenn mizik la wi, i devan an. M apray soti devan an, m apray fè nou wè kijan i banm mizik la. Mizik atis ayisyen ou renmen anpil la, kòman mizik la di? Ah, la canción que a mí me gusta en creol. Si. Te pase koule. Tú no pase koule. Es así, es un ritmo, no, yo no sé decirte cómo es la canción, yo nada más me sé la música, el ritmo de la canción. ¿Tú quieres que te explique cómo es? Bueno. M te di nou m ap jwenn mizik la, guys, m jwenn mizik la. Sonje m di nou, m fenk siyen kontra ak mak Vin Di m nan. Ann sipòte m tou abòne avèk chanèl la pandan nou pral tande mizik la. Pa bezwen konnen.